Li janti. Misye janti, man. Se jan rasta yon malpougra sou moun, mesye. Pandan w ap di kote w ap jwenn avè m nan, w ap pale avè w la la, m nan Kafou Sitèn. Ya. Non, li p ap ka vin jodi a, li p ap ka vin jodi a. Jodi a, negatif pou vin jodi a. Ya. Ok. Sof ke n ap toujou kenbe kontak epi w ap mache jwenn mwen. N ap rele w! N ap rele w! Fucking rasta tèt bòkyèt! N ap rele w! Rasta, sonje m di w, piga dyaman manke w yon grenn. Eben mwen pwomèt ou tou, cheve Nia p ap manke w grenn. M ap remèt ou Nia jan l te ye a. Ou pap koze avèm brother. Misye ap koze avèm wi, yon bo gason. Kenbe misye. Rasta, nap kenbe kontak tande brother. Mesye, tout bagay. Konsa mwen ba misye, se janti men. Yo, ou wè defwa lajan nèg la ka don pawòl. Yo, misye janti. E nou tou ba la nan men nou. Non, l ap montre w ke l se janti. A di pou ka gen kè pitye men pou ba l ni a. Pawòl nèg la ba, ok men. Sa ke se la se dyaman nou epi. Epi, ban m di w pawòl. Ranje kò w. Ranje, ranje kò w. Paske misye se yon entèlijan li ye. Kiyès? Sèl sa m te ka di. Ba, frè m, wè malpougra ap di a, m konn tout taktik teknik li. Ou wè sa m di w la? Yo. Mwen si je se bal nan mouda l. Yo. I am a boss. Ti bagay sa pa ka fèt. Mwen menm mwen konn fè bagay. M konn misye pa yon nèg ki piti. Si n ap fè bagay yo, n sipoze fè bagay yo. Mete bagay yo sou kaye nòmalman. M kòman n ap fè. Konpa. Dirijan. Pa gen lechwa. Wi. Bwè pa bwè nou ankò non. Paske nou sot pale telefòn. Ok? Men sa n ap fè nan. Moman la e pyès li ye. Epi, tou pwofite chèche sim sa pou mwen. Fin pale. Non, m chèche sim nan. Ebyen ok, m ap antre lakay mwen menm. Nan w a rele m. Hein? W a rele m. Non, w fin pale w ap antre lakay. M fè wout la ansanm monchè. Bon, ok. Bon, sa ret ou kase sim nan fwa. Wi, wi. M ap tou achte yon lòt sim pou ou. Alèz. Pou ou ka pale. Te choke m anpil. Kote ke yon zanmi t ap pale avè m, li te di m anlve madanm ou. Ou konprann? Men Black-G, ou pa t ka gentan gwòs li? Pa mi poze w non men. Pa t kouri manman se non men. Ki kaka w ap di la Black-G? M ap rakonte w bagay. Kite m rakonte w. Ou pa t konn renmen a ti manzè? Yo m pa t konn renmen a manzè men. Bon ok. Brèf. Se yon apwòch manzè te ban mwen menm. Depi swa a, depi lè l fin ban m apwòch sa brother, m tou konfime manzè kòm madanm mwen. Black-G ou, e! Monchè se mwen menm ke lapolis, fi ka se envestigasyon ap mennen toujou, m pa konprann. Non monchè. Non m pa nan sa menm. Oh, ou pa t gentan te fin fwaye ti manzè kòmsi manje ti manzè wi. Sa w ap di konsa fanmi? Bon m potko bo manzè non menm. Men kaka. Black-G ki tenten w ap di la menm? Yo an fanmi, e se depi apwòch la brother. Apwòch la te fin ban mwen, m tou konfime l kòm madanm mwen. A vle di yon ti apwòch. Enben bon mwen ki pwoblèm, ki pwoblèm ou gen la menm? Pwoblèm m gen brother, imajine w, mete w nan plas mwen menm. Chak mwa menm, ti kat mwen vin jwenn mwen nòmal. M konn jwenn plizyè ti kat. Konnen mwen menm, ou konnen kòman bagay la ye. Ok, ok, ok. Manzè fè m pèdi l. Epi yon ti videyo kote m nan diskisyon avè l menm, manzè pran li pote bay polisye yo. Fè konnen ke kadejak m ap fè sou li. Ay fout. Monchè, si se pou sa, monchè w gen bagay nan men w. E sa k ban m pwoblèm nan brother? E sa k ban m pwoblèm nan menm? E si se pa t bagay bòs ou a menm ki te nan fize manzè? Non, Kontan sa brother? Non, nou p ap fize l. Paske mwen menm, e fò nou rekipere dyaman an. Kou nou fin rekipere dyaman an, ou mèt fè sa w vle a ti manzè. Yeah man. Ok, kounye a di m a ki enterè ou chwazi ede nou. Vanessa, se yon bon zanmi m. E pa ou m poze kesyon. Madam nan. Ah wi. Ok, ou mande m a ki enterè, byen ke m pa konn kiyès ou ye, men Malpougra se zanmi m li ye, se yon konfrè li ye pou mwen. Kòm nan rankont nou yo, m pa konn kwaze w, se plis lòt demwazèl yo anlve a, se li menm mwen konnen. Konprann? Ok, Malpougra, kounye a se ou menm ki konn kòman ou pral jere bagay yo. Men bèl papi sa a, m tande pale de li nan tout radyo, tout kote, k ap bay pwoblèm nan zòn nan anpil. Nèg sa yo si tèlman bay pwoblèm. Pou di lapolis pa ka monte. Nèg yo anlve Nia. M pa di nèg yo nan bagay moun yo ye nan move zafè non. Men son sòt de rayisman. Rayisman kòmanse bò kote an fanmi. Avan. Se yon kesyon de y ap pale de dyaman, de sesi, de sela. Bon nou ta gen dyaman mezanmi. E pa nan avyon m t ap mache. Vye mwen menm. Lè yo di kon se yon sèten de dyaman ki nan menm sesi. M pa konn bagay yo di dyaman. Kounye a nèg anpami fè konbinezon. Gon gwo pwoblèm avè m, genlè se bagay pwoblèm tè, bagay sesi sela. Bon, kounye a anpami al di nèg yo m gen dyaman, nèg yo te gen pwoblèm avèk Nia deja tou, m pa konn sa Nia te fè yo tou. Kounye a yo kenbe Nia. Bèl videyo elatriye. Pandan wap gade videyo sa nap mande w pou pran kèlke segond pou abòne chanèl la. Abòne chanèl menm? Kòman m pral fè bagay sa? Easy monchè, just klike sou ti bouton subscribe la si w an anglè, s'abonner si w an fransè, suscríbete si w an espanyòl. E si m an chinwa? Ching chong china! Konsa wap rete konekte ansanm avèk nou, tout sa nou lage wap okouran. One love. Di l pou di l, anpil fanatik pa ka tann ankò pou yo gade èske vrèman Nia li menm l ap libere oubyen èske Nia ap rete nan prizon an pou yo touye l kote ke mesye yo anprizone l la. Bèl Papi mechan anpil. Atouging mechan anpil. Lè ke Bondye bay yon moun yon opòtinite, yon chans, yon pwisans, yon don, pa janm eseye wè si w ta elimine sa ke moun nan li menm l ap fè de byen. Si ke Nia ansanm avèk Malpougra pa t konn fè byen ansanm avèk Je Klere, jounen jodi an, Nia pa t ap gen dlo k pou lave l, men sèlman li gen yon esperans kanmenm, yon jou ke l ap sove. N ap gade Atougeng ki te sèl kòk chante nan koze vann Nia, li menm li gentan ap repoze anba tè, paske nan brigan konsa li pèdi lavi l. Blood New York pèdi lavi l, Pè Kolo pèdi lavi l, sa anonse m anpil bagay, sa anonse m ke Menm pwojè Dil pou Dil lan li pa lwen fini. Konbyen nan nou fanatik admiratè ki renmen Dil pou Dil sa kote ke anpil moun pa ka tann pou yo wè vrèman kòman sa ap fini. Men youn nan kesyon ke map poze, map mande èske vrèman Nia ap gen chans lage lè bèl papi avèk Black G fin okouran ke 2 mesye sa yo pèdi lavi yo. Bonjou bonswa fanatik admiratè feyton dil pou dil ke anpil moun renmen ou sou chanèl platfòm youtube paw la Apo production news kote ke ou vin nan analiz lèsem diw ou menm ki toujou pran ti pasyans ki kite yon kòmantè pozitif ki kite yon like anba video sa. Chak samdi, Apo Production News ap pase kòmantè yo sou non ke l tonbe a se swa w resevwa rechaj telefòn oubyen w resevwa transfè lajan pa Western Union. Pe enpòt kote w ye nan mond lan w kapab patisipe. Men, menm lòske l pa gwo, moun ki genyen an, w a konsidere l pou nou. Se sa k fè w dwe toujou vin nan analiz pou w kapab pa rate si se non w ki sòti. Sonje kite yon kòmantè e yon like e youn nan fason ke w ka ede nou se like videyo sa fanatik. Nou pral eksplike w ki tout chans ki genyen pou bèl papi rive elimine lavi Nia si ke malpougra pa leve pye l. Ret branche fanatik, nou renmen w anpil. Ou te sou chanèl platfòm YouTube paw la, Apo Production News. Ou pitit mwen se Dyelòm. Se lye sa, se lye sa, pitit ou a rele se Dyelòm? Wi pitit mwen. Bondye pap janm on lòm non menm. Enben ale non papi. Mèsi anpil. Banm di w yon bagay, ou di ou, èske èske ou wè patnè Jude la yon mayo wouj men yon bagay nwa sou li, m pa konn si yon bout chòt oubyen yon bagay. M wè yon bray moun pase la vre, yon nèg avèk yon. Men look Jude li menm. Egzakteman. Li fè konsa pitit mwen. Mèsi papi. Wi. Papi! Wi. Pran pye la, konsa sot pran pye. Isi, isi, konsa, konsa, konsa. Wi pitit mwen. Gen bouton dlo pou bwè. Tout sa, chèn. la menm fò m kouri sèl. Bon, katou gang nan? Ki kaka misye ap vin di m la? Misye ap bay pwoblèm toujou. Sa k pase sa? Poutèt n ap chache zanmi. Zanmi kote blòk nèg ou a frè m? Men se bagay pou n al mande manman l a papa l. Tout nèg la atè la ap fè awogan. Lonje zam mwen mwen mesye. Zanmi, kote malpougra w la frè m? Kiyès ki kaka nèg yo ap vin di m la menm? Ou konnen se yon staff yo ye, an pami lòt yo. Lonje zam mwen mwen mesye. Zanmi, w aprann di yo p ap janm fè sa ankò, tande. Wè la, ou p ap janm mande ni zam, ou p ap janm bay pwoblèm nan ankò, tande zanmi. Kay nan mouda m. Wa chache lòt moun. Ka gen lòt nèg atè ankò wi. Efektivman nou menm, nou fin fè tout rale sa yo, tout alizyon ke n te kapab fè, lè ke n ap imajine, lè ke n ap reflechi de yon fason a yon lòt, nou wè pa gen lòt mwayen, pa gen nil pa ke bagay sa li menm li ka rive ankò, ke sèlman jwenn yon opòtinite, ke sèlman jwenn yon mwayen pou nou wè èske vrèman li pral posib pou Nia lage, e si Nia pa lage, m pwomèt ou, pral gen rèl ka makorèl. Fanatik, admiratè feyton Dil pou Dil yo, kounye a n ap gade pou nou wè, Malpougra li menm ki gen yon zanmi ki te chwazi ede l, ki mennen l bò kote 2 chèf yo te pran randevou. Men kesyon nou menm nou gen pou ou, n ap mande èske vrèman mesye sa yo, yo pral kapab fè fas ansanm avèk Bèl Papi, ansanm avèk Black G, ansanm avèk Anpami, paske sonje byen, Anpami li menm, li se sèl nèg menm lè w wè l ap bat kò l, s on lach li ye. A wi, Anpami s on lach. Konbyen nan nou fanatik ki ta renmen ke Nia libere? Menm lè l p ap osi fasil. Nan koze dil sa a, anpil moun pèdi lavi yo. Efektivman polis yo te fin touye Atougeng. Sa fè m panse avèk anpil bagay. Pa janm panse ke paske w ame w pwisan. Yon sèl moun ki kapab fè w pwisan, se aksepte Jezi nan syèl la. Si w pa aksepte Bondye deja, n ap envite w fè sa, paske se youn nan mwayen ki kapab rann ke w pwisan, ki kapab rann ke w triyonfe. M panse ke jan Atougeng konn ap bat kò l la, li pa t ap janm mouri nan fim nan. Nou renmen w anpil fanatik. Bay video sa yon like, n ap kwaze tout suit fanatik. Li janti. Misye janti men. Se jan rasta yon malpougra sou moun mesye. Pandan wap di konsa ou sot avèm nan, wap wè map pale avèw la la m nan kafou sitèn. Ya. Non li pap ka vin jodia, li pap ka vin jodia. Jodia negatif pou vin jodia. Ya. Ok. Sof ke nap toujou kenbe kontak epi wap mache jwenn mwen. Nap rele w! Nap rele w! Fucking rasta tèt bòkyèt! Nap rele w! Rasta, sonje m di w, piga dyaman manke yon grenn. Eben mwen pwomèt ou tou, cheve Nia pap manke yon grenn. Ma wè tou Nia jan l te ye a. Ou pap koze avèm brother. Misye ap koze avèm wi yon bo gason. Kenbe misye. Rasta nap kenbe kontak tande brother. Mesye tout bagay. Konn sa mwen ba misye. Misye, nòmal. Misye janti, man. Pa janti sa, monchè. Yo, ou wè defwa lajan nèg la ka di yon pawòl. Yo, misye janti. E nou tou ba la nan men nou. Non, l ap montre w ke li janti. Sa di pou ka gen kè pitye, man, pou ba l Nia. Pawòl nèg la ap bay, ok, man. Sa ke se la se dyaman nou, epi. Epi, ban m di w pawòl. Ranje kò w. Ranje, ranje kò w. Paske misye se yon entèlijan li ye. Kiyès, kiyès? Sèl sa m te ka di. Ba, frè m, ou wè malpougra ap di a, m konn tout taktik teknik li. Ou wè sa m di w la? Yo! Prestij se bal nan mouda l. Yo, I am a boss. Ti bagay sa pa ka fèt. Mwen menm m konn fè bagay yo. Li di m konn misye pa yon nèg ki piti. Li di si n ap fè bagay yo, n sipoze fè bagay yo, mete bagay yo sou kaye nòmalman. Kòman n ap fè pou l? Papa, dirijan. Wi. Pou yo pa pran nou ankò non. Paske m sot pale telefòn. Ok? Men sa n ap fè la. Telefòn nan pou m ale pyèj li ye. Epi, tou pwofite chèche sim sa pou mwen. Fin pale. Non, m chèche sim. Elatriye. Pandan w ap gade videyo sa, n ap mande w pou pran kèlke segond pou abòne chanèl la. Abòne chanèl menm! Kòman m pral fè bagay sa? Easy monchè! Just klike sou ti bouton subscribe la si w an anglè, s'abonner si w an fransè, suscríbete si w an espanyòl. E si m an chinwa? Ching chong china! Konsa, w ap rete konekte ansanm avèk nou, tout sa nou lage, w ap okouran. One love.